Cheri, kisa w panse de Jenèz 2 vèsè 18? Oh! Vèsè sa gon pakèt verite ki kache ladan l. Jenèz 2 vèsè 18, li di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable. La première des choses, Dieu dit, il n'est pas bon. Si l di il n'est pas bon, se paske l pa bon. Dieu, li te vle pwoteje lòm, li te vle sove lòm de la masturbation. Paske lòm te sèl. Dezyèmman, li te vle sove lòm de la zoophilie, paske lòm te ka antre nan relasyon avèk bèt yo. Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une, une, une. Li pa di de. Sa vle di Dieu, li te vle montre ke la poligami pa nan volonte Bondye. Lòm pa la pou l gen plizyè fanm. Dieu dit, je lui ferai une aide. Cela veut dire que avan moun nan madanm ou konnen son èd li ye, ou pa dwe mete l de kote. Dieu pa rele l fanm, se lòm ki rele l fanm. Dieu rele l èd. Quatrième des choses, je lui ferai une aide semblable. Semblable, sa vle di konpatibilite. Moun sa ki kote w la, si l ka kote w, se paske l sanble avè w. Pa minimize l. Sanble avè w konsa, beb. Ah, nou sanble.